Sa k ap fèt guys, kòman nou ye? Jodi a nou tounen ankò avèk yon lòt videyo, nou pral pale de sipò avèk rezistans. Kisa mo sa yo vle di? Kisa yo reprezante nan stock market la? Ebyen, sipò avèk rezistans se de gwo zam ke tout trader itilize nan avantaj yo pou yo kapab pwoteje tèt yo. Poukisa nou di mo pwoteje? Ebyen, stock market la, nou mèt konsidere li tankou pa egzanp yon gè, yon misyon. Ebyen, si tankou pa egzanp se yon gè, se yon misyon, ou menm ki se yon trader, ou se yon sòlda. Pa egzanp, si w pral nan gè, fòk ou kapab gen yon zam ki kapab bò kot ou, ki kapab defann ou lè advèsè a vini pou konn sa pou fè. Ebyen, se pou sa nou vini avèk videyo sa a. Nou pral pale de sipò avèk rezistans, nou pral edike w, nou pral fè limyè, nou pral antrene w pou konnen kilè pou kapab defann tèt ou, pwoteje tèt ou, lè ke ou menm ou antre nan misyon sa, ou antre nan stock market la, pou kapab konn kòman pou pwoteje lajan w, pou konn kòman pou antre, pou sòti. Paske si w pa konnen kisa yo ye, kisa yo reprezante, ou tankou yon moun ki nan fènwa. Ou tankou yon sòlda ki nan misyon, ki pa gen zam bò kot li. Ou deja mouri nan misyon sa. Ebyen ann ale, m pral fè yon lekti avèk ou, ok, m pral pote kèk limyè pou ou. Si w pa t konn sa, jodi a se jou pa w la pou w kapab konnen kisa sipò avèk rezistans ye. Jan n sot di a, sipò ak rezistans se zam sekrè chak trader. Zam ki, m te kapab di, se zam ki pi enpòtan nan stock market la. Ou te mèt pa konn anyen ankò, ou te mèt pa konn lòt bagay nan market la, men 2 zam sa yo, si w konprann yo, w ap fè siksè nan stock market la. Sipò ak rezistans. Ebyen, kisa sipò ak rezistans ye? Sipò, se tankou pa egzanp, se yon zòn kote pri a konn sispann tonbe, epi rebondi monte. Se kote achtè yo antre fò. Lè w ap gade imaj sa a, nan imaj sa a, w ap wè ke gon tras wouj k anba la. Li make support. Ok? W ap wè pri a rete sou li, li pa desann anba. W ap wè pri a ale, li retounen ankò. W ap wè pri a ale, li retounen ankò. E sa k fè ke nou rele li support. Ok? Ebyen, kisa rezistans ye? Rezistans se yon zòn kote pri a konn sispann monte epi rejte desann. Jan n sot esplike pou sipò a, se menm jan li fè pou rezistans. Lè w ap gade, li frape sou sipò, li mate nan rezistans, li frape sou sipò, li mate nan rezistans, li tounen sou sipò ankò. Se kote vandè yo antre fò. An rezime, sipò se tankou pa egzanp, yo di mo a an anglè, floor, e an kreyòl nou ka di planch, se planche a, se atè a, kote ke ou kanpe a, kote ke ou met pye w la, se sa yo rele sipò. Li pèmèt ke li kapab kenbe kò w atè a, kenbe w, li kenbe tout sa k anndan lakay ou. Kèlkeswa sa w moute sou li ke ou kanpe, li se yon sipò. Ok, li kenbe kò w, ou pa tonbe. Ebyen, rezistans se menm bagay la. Kèlkeswa tankou pa egzanp, ou ta pran yon wòch, ou ta voye nan plafon lakay ou a, l ap rebondi, l ap tounen bak sou ou. E sa nou rele rezistans. Ok? So, nou gentan esplike kisa sipò ye, nou esplike kisa rezistans ye. Ok? Si w konprann ti teknik sa a, zye w ap louvri nan makèt la, w ap fè anpil siksè nan makèt la avèk sipò ak rezistans sèlman. An nou avanse pou pi devan. Poukisa yo enpòtan pou yon trader? Poukisa yo enpòtan? Ok, sipò avèk rezistans ede w. Yo ede w konnen ki kote pou antre nan trade yo. Konnen ki kote pou pran pwofi. Konnen ki kote pou mete stop loss ou. Yo evite w antre nan mitan mache a san plan. San yo, w ap trade nan fè nwa. E sa nou sot esplike talè a. Pa egzanp, si w pa konnen kisa ou ye, se kòmsi ou nan fè nwa. Se kòmsi ou just antre nenpòt kote nan mache a, ou pa konnen ki sa yo ye. Ebyen, jan n sot di a la, yo pèmèt tankou pa egzanp, ou antre nan bon pozisyon an. Pa egzanp, kounye a zye w louvri, ou pa pral achte nenpòt kote, ou konprann? W ap tann ke e mache a desann sou sipò pou achte paske se la a pri a pi bon mache. Jan w ap gade la, nou soti anlè n tonbe, nou wè ke nou pa fè yon lòt kote ankò, nou rete sa, sipò sa, ou wè li respekte li, li rete la, li pa ale. W ap wè ke moun k ap achte yo e la yo achte, apre sa pou yo moute. Jan, sa se yon lòt imaj ki vle di menm bagay la. Ou konprann? Li bondi sou sipò, li ale nan rezistans, li tounen ankò, l ale, li tounen ankò. Men, pafwa, fò m di w sa tou, pafwa, e rezistans avèk sipò, se pa tout lè ke li travay. E pa tout lè l travay, poukisa l pa travay tout lè? Anpil fwa, mache a vle fè yon lòt bagay. Ou menm, si w gentan tankou pa egzanp, ou gentan fè pwofi la, ou ale la, ou antre la ankò, yon dezyèm fwa, l ale, ou antre yon twazyèm fwa, fò w sispann. Ou pa ka antre pou panse ke tout lè l ap travay. Ok? E majorite trader, apre 3 fwa sa, 1, 2, 3, yo pa antre nan trade sa yo ankò sou sipò paske anpil fwa sipò a ka kraze. Mache a ka deside pou l fè yon lòt bagay, pou l ale nan lòt direksyon. Jan w ap gade a la, sipò sa, rezistans sa, li pete, li moute anlè. Sa k pral pase, anpil fwa, gen rezistans ki pral vin tounen sipò. L ap moute, li pral desann sou rezistans sa a, nou pral gen yon lòt nouvo sipò. Pi devan, m ap esplike w, m pral nan chart la, m ap esplike w, m pral moutre w yon egzanp. Kòman ke rezistans tounen sipò pafwa. Ok, menm sa la, anba la, anpil fwa stocks la te konn anba la, e li moute, li pete e sipò sa, li pete rezistans sa, anba la, epi la vin tounen yon sipò. M ap ba w limyè, m ap fè yon limyè pou ou apre e pi devan. Si w pa konprann ke sa m di an, m ap fè yon limyè e pi devan pou ou nan chart la. Ok. Kisa yo vrèman reprezante? Lè w gade tankou pa egzanp, yo pa jis yon liy sou graf la. Ok. Pa just gade yo a la lejè paske yo vrèman enpòtan. Ok. Yo montre sikoloji mache a. M vle tankou pa egzanp pou mo sa nou itilize a, nou di sikoloji. Nou di sikoloji mache a. Yo jis tankou pa egzanp ba w on ide, yon ide. Ok. Sipò, moun kwè pri a, pri a bon mache, yo achte. Ok. Nan sipò, moun toujou kwè ke pri a li bon mache, se la yo achte. Rezistans, moun kwè pri a twò chè. Tankou la pa egzanp, moun kwè ke pri a twò chè, yo pa, yo just vann, yo p ap achte la. Men moun ki pa konnen, anpil fwa yo achte nan rezistans epi lè yo gade yo fèk antre nan trade la, apre sa, ou wè trade la desann sou yo, yo pèdi lajan yo. Ok, paske ou menm, si w pa konnen, w al achte nenpòt kote, epi podyab, se lè sa tout moun ap deside vann, e lè sa ou wè mache a, li menm, l ap degringole desann. Ebyen, se batay ant achtè vs vandè. Ok, ant achtè ak vandè. E la a, vandè yo menm, yo deside pou yo pouse mache a desann. Nou t ap monte, se achtè yo ki t ap monte, epi gon nivo la, e vandè yo di non, sa se moman pa m nan, ou konprann? E pou nou pouse mache a tounen. Jan w ap gade imaj sa, sa se e boul, yon bull market, nou t ap monte. Ok, boul yo, yo t ap pouse mache a monte, epi achtè yo vini, yo menm, yo di, sa se moman pa m, e yo vin la, epi, wè yo pouse mache a desann. Ok, e sa k fè ke nou sot di talè a, mache a se yon gè li ye, se yon fight antre, you know, bull avèk bear. Se yon fight, ok? Ou menm, lè w antre nan mache a, ou antre nan gè la tou. Paske, lè tankou pa egzanp, ou antre nan mache a la, ou vin yon achtè, ou se yon bull, e ou menm k ap pouse mache a. Tout moun k achte la, e nou ki pouse mache a moute. Nou moute, nou pouse mache a tout fòs nou. Plis moun k achte, mache a gen plis fòs. Epi, nou sot di mo sikoloji, se sa k fè, tankou pa egzanp, tekniko-analisis, mo sa, e lè nou di tekniko-analisis, yon bagay ki teknik, tankou pa egzanp, lè n ap li graf lan, nou vin gen konesans de teknik, tekniko-analisis. Kounye a la, tout trader vin gen menm ideyoloji. Tout trader vin ap fè menm bagay. Kounye a la, yo menm yo achte anba, apre sa, lè mache a vin twò wo, li rive tankou pa egzanp nan resistance level, ebyen, tout trader nan mond lan kòmanse ap retire kò yo nan trade yo, e sa k fè ke yo vin ap, lè yo retire kò yo nan trade la, yo vin vann sa yo te genyen yo. Epi lè y ap vann, ebyen, ou wè mache a kòmanse ap desann. Lè mache a, ou wè mache a ap desann, se pa pou san rezon. Se sikolojikman, tout moun ap panse menm jan. Ok? Tout moun ap panse menm jan. Yo, gon level ki rive, yo tout moun jije ke, a, e mache a, li twò wo. Li twò wo, tout moun kòmanse ap vann. Apre sa, pou y al achte pi ba. Lè yo fin vann, apre sa, yo pral tann mache a desann pi ba, se lè sa a, yo pral achte ankò. Ok? Ann ale. N ap kontinye. Kijan pou idantifye yo sou chart la? Ok. Chèche kote pri a touche plizyè fwa epi li rebondi. Talè a nou sot di yon zòn, nou t ap pale de zòn sipò avèk rezistans, yo pa yon kote ki espesifik. Yo se yon zòn. Lè nou di tankou pa egzanp yon zòn, ban m wè si m a esplike w zòn nan pi byen. Tankou, ban m wè, ban m pran bagay la. Talè, pran ti pasyans avèk mwen, pa ale. Tankou pa egzanp, sipò avèk rezistans. Ann konsidere sa tankou sipò. Ok? E mache a, lè stock la ap vini, li tonbe sou sipò, epi li monte ankò, apre sa, li rive pi ba. Li monte ankò, li rive pi ba. Sa vle di li pa egzat sou liy sa. Li p ap vini egzat sou liy sa. Li gen dwa tankou pa egzanp rive la, li desann la, pi ba, w ap wè tankou pye bouji yo, yo pa egal. Yo pa egal, ok, ou ka wè youn la, ou ka wè youn pi ba, ou konprann? Sa vle di tankou pa egzanp se yon zòn. Ok? E li pa tankou pa egzanp yon kote ki espesifik nan chart la. Li just tankou pa egzanp, e trader yo, yo asime ke li se, depi yo wè tankou plizyè candle desann menm kote, e kòmsi jan w wè dwèt ou ye la, dwèt yo pa egal. Men kounye a, si w ap, tankou pa egzanp, trase yon sipò, w ap wè ke yo pa egal, yo pa tonbe sou pye bouji yo menm. Yo just tankou se yon zòn, ou met sipò a kote ke ou wè kèk ladan yo touche menm kote. Men ou p ap janm jwenn tout bouji yo egal, egal, egal. E kòmsi nou di kounye a la, e sa fè nou itilize mo zòn. Ok? Menm jan tankou pa egzanp, rezistans lan tou. E apre, jan m sot di a, m pral nan chart lan, m pral pran yon egzanp pou m montre w kòman ke ou ka trase yon sipò avèk rezistans. Ok? n ap montre w kòman w ka fè yon zòn, men li pa tankou pa egzanp yon kote ki egzat. M swete ke ou konprann ke sa m ap di a. N ap tounen nan, ok. Gen anpil e w ap jwenn rejection, wicks. Wicks lan se ti bagay sa ou wè la. Ok, ti pye sa ou wè la, w ap wè tankou pa egzanp yo pa egal, e sa fè tankou kote ou wè e tras e vè la ye la. Nou, se jis tankou nou trase li la, men nou mete l nan zòn kote bouji yo ye a. W ap jwenn ansyen high ak ansyen low. Ansyen high, high, men high yo, w ap jwenn low, kòmsi ti wick sa yo wè a la. Ok, ansyen high, ansyen low. Zòn kote mache a te konsolide lontan. Ok? E mo sa, lontan, pa egzanp, ki sa k fè e nou kapab e yon ti jan asime, nou kapab sikolojikman, nou sot itilize yon mo sikoloji, e nou kapab itilize mo istwa tou, paske mache a se istwa k ap repete. Ok, jan lavi fèt, lavi se istwa k ap repete. Kèlkeswa sa w wè k ap fèt nan lavi a la, li fèt deja. Gen bagay ki fèt deja. Ok, se istwa k ap repete, k ap repete ankò. Ebyen, se sa fèt ak, pa egzanp, lè w ap gade e stock market la, e gon seri de pattern ki egziste. Nou te fè tankou pa egzanp yon videyo sou e I believe bull flag, nou t ap pale de bull flag. Poukisa tankou pa egzanp, pattern sa yo egziste lontan, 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 lontan. Yo toujou ap parèt nan market la. Anpil moun panse ke yo pa travay, men yo toujou travay. Nou te fè yon videyo sou sa, al gade l pou wè sa m esplike w la, m ap di w la. Nou t ap pale de bullish engulfing, gon pakèt lòt pattern, double bottom, gon pakèt lòt pattern ankò ki egziste. Bear flag, bull flag, e bullish engulfing, gon pakèt lòt pattern ki egziste. E yo toujou ap repete chak ane ki vini. Yo pa janm disparèt, yo toujou la. Stock market la, depi w fin aprann li, depi w fin konnen kisa pattern yo ye, e ou kapab itilize just pattern sa yo sèlman. Ok? Rezistans, support, tout bagay sa yo, yo toujou la nan stock market la, yo pa janm disparèt. Ok, nou t ap pale de zòn kote mache a te konsolide lontan. Se istwa k ap repete. Sa k fè ke nou kapab trase yon sipò, nou kapab trase yon rezistans, se nou ale nan dans le passé pou nou kapab trase tras nou yo. N ap di, oh, market la te frape la deja. Market la te rive la deja. Kòm market la te touche level sa deja, ebyen, m pral mete rezistans mwen an, m pral mete sipò m nan la. Ok? Jan w ap gade imaj sa la, w ap wè ke, men kote mache a ye, sa se dènye bouji an. Men kote l ye. Si w ap byen gade sa yo, se dans le passé. Sa yo ki la. Men kote mache a ye. Si nou ka trase tras sa antanke sipò, se dans le passé nou ale. Sa kapab 2, 3 semèn, mwa. Ou konprann? Sonje se zòn, se pa yon liy egzat. Nou gentan di sa deja, se yon zòn, se pa yon liy egzat. N ap esplike sa pou pi devan. Ann ale. Ok, kijan pou idantifye w sou chart la? Ok, men kòman. Pri a touche plizyè fwa epi li rebondi. Ann gade pou n wè, wè. La a, ou ka wè ke nou soti anlè la, nou kanpe la. La, right there. Epi la ankò, nou soti anlè, nou kanpe la. Wè, yo pa egzat. Li tankou yon zòn. Wè, sa se yon zòn. Sa vle di gen 1, 2, 3, 4, 5. Se sa k fè w ap wè ke sipò a, nou mete l la. Si nou vle, nou te ka avanse sipò a pi wo toujou, paske li pa egzat, li se yon zòn. Anlè la tou, w ap wè tankou pa egzanp nan rezistans lan, li frape la, li tounen, epi li monte la, li desann, li monte ankò yon twazyèm fwa. Ebyen, la a se yon zòn. Anpil fwa ke w ap wè ke gen trader ki mete support level yo a nan dènye bouji an la. Paske sa fè yo fè sa, lè y ap tann market la, pou market la vini touche ankò, market la gen dwa tankou pa egzanp rive la, li kanpe, pa egzanp li rive la li kanpe, epi w al antre nan trade la, lè w gade w wè li vin retouche sipò ankò. Sa vle di gen trader ki toujou ap tann dènye touch la pou yo kapab antre nan trade la. Ok? Paske fò w konprann ke market la, li gon fason l mache. Li gon fason yo set up market la. Se ou menm, tankou pa egzanp, piga w panse ke, pa panse ke market la li prale, kòman w di mo sa, kont ou, against ou. Depi ou pa respekte règ yo, ou pa respekte rules yo, w ap toujou panse ke market la li kont ou. Men depi w respekte yo, depi w fè sa pou w fè a, e tout bagay prale nòmal. W ap gade la ankò, nou mete sipò a la paske se la li touche yon premye fwa. Nou imajine nou soti anba, gade pou wè, nou soti anba, nou monte. La a te yon rezistans level. La a te yon rezistans paske w ap wè li pete rezistans sa a, li monte, li vin chita la. Wè li frape plizyè fwa, 1, 2, 3. Se konsa ke nou rekonèt support level yo. Nou gade kote ke market la li frape, li rebondi plizyè fwa. Depi l rebondi yon kote plizyè fwa, otomatikman nou gentan di ke a, sa se yon support level. Se konsa tout trader nan mond lan ap panse. Ebyen, lè w ap gade la ankò, nou wè ke rezistans sa a, li vin pa travay ankò paske market la, li kraze l. Epi, w ap wè ke rezistans sa a, li tounen vin yon sipò. Epi, kounye a la, market la pral kreye yon lòt rezistans. W ap wè li rive la, li kanpe. Li tounen, sa a, yon dezyèm fwa, la vin sipò. Epi l tounen ankò, li frape la, li frape sou rezistans lan, epi l tounen ankò sou sipò. Epi, li deside, li di non, m ap kraze rezistans sa a. Se konsa market la mache. Fò w toujou veye lè ke li pral kraze support yo, li pral kraze rezistans yo. Men kòman w ap fè konnen lè l pral kraze support, lè l pral kraze rezistans? Ou p ap janm konnen. Men, ou senpleman bezwen konnen ke lavi a pa travay menm jan toutan. Si tankou pa egzanp, ou gentan fè lajan la a, w ale, li monte avè w. Li vin sou sipò ankò, ou fè lajan la a. L ale, li vin la ankò. Ou pa ka toujou ap fè menm bagay lan tout tan pou ap repete l, repete l. Fò w konnen ke on lè, li ka pa mache. Fò w met sa nan tèt ou. Men, ou p ap janm konnen kilè l ap break support, kilè l ap break rezistans. Se jis tankou pa egzanp ou menm ki pou mete yon stop loss. Kèlkeswa trade ke ou pran, fò w mete yon stop loss pou si ke li pa travay. Ebyen, se konsa lavi sèvi tou, kèlkeswa sa w ap fè, fò w toujou fè avèk rezèv. Fò w toujou tankou pa egzanp, gen yon plan B. Ou gen yon plan A, ou gen yon plan B. Ok? Fò w toujou ap panse a lavi w. Ok, e si sa pa travay, kisa m pral fè? M pa ka pran tout lajan m gen nan bank account lan, m al depanse nan yon bagay. Fòk mwen fè rezèv. Fò m kite kòb nan yon kote pou si tankou pa egzanp sa m ap fè a pa travay. Menm trading tou, lè w fèk ap trade, fò m di w sa, ok, lè w fèk ap trade, e se pa tout lè, gen moun ki vin trade ki pa panse trading ap mache pou yo. It's ok pou panse konsa. Paske ou pa ka vin nan market la epi pou just pran tout lajan pou lage nan market la. Fò w tann pou gen eksperyans, fò w tann pou wè ke l ap travay pou ou. Apre sa, e lè sa ou pral di, oh, ok, now. m konprann jan bagay yo mache, kounye a la, m ka pran lajan m, mwen mete ladan l. Fò, tankou pa egzanp, gen konfimasyon. Nan tout sa w ap fè, fò gen konfimasyon. Ok? E se menm jan tankou pa egzanp, e si w se yon jèn gason w ap tande m, e si w rankontre avèk yon jèn fi, fòk ou tann konfimasyon. Pa just tankou pa egzanp, antre nan nenpòt bagay. Tann konfimasyon. Eseye gade pou w wè tankou pa egzanp, li moun sa a. Èske moun sa ou ka fè lavi w avèk li? Èske ou ka marye a moun sa? Tann konfimasyon. Ok. Sa se pou jèn gason yo. Ok. Pa kouri al fè pitit a moun sa. Fò ke ou verifye, fò gen konfimasyon ke moun sa se moun nan w vle. Menm jan pou jèn fi, fò gen konfimasyon. Make sure ke jèn gason sa, se jèn gason sa ke ou vle. Sa se yon lòt topic, yon lòt topic. Mwen jis te vle fè yon ti, kòman di, paralèl avèk sa, paske stock market la, se sa li ye, se lavi nou. Se lavi nou. Kèlkeswa sa k nan lavi ou, se li k ap reflete nan trading ou. Ok? M te vle esplike sa, m te vle di sa. M te vle ouvè ti parantèz sa. Paske, si tankou pa egzanp, ou rankontre avèk yon moun, moun sa pa nan menm liy avè w, epi li p ap sipòte w antanke yon trader. E sa ke m te vle di tou. Si tankou pa egzanp, ou gen twòp pwoblèm nan lavi w, ou p ap ka yon bon trader. Sa a se yon lòt topic. M ap kite sa, m a esplike nou sa nan yon lòt videyo. M ap fè yon lòt videyo pou m just pale sou lavi yon trader. Paske, antanke yon trader, lavi w pa menm jan ankò avèk tout moun. Ou se yon lòt moun. Ok? Alright. So, e leson pou n tire nan pati sa, pa janm panse ke tout bagay ap mache. Toujou, toujou panse ke li ka mache, li ka pa mache, e fòk gen yon plan B. Se konsa lavi ye. Ok, e nou prale, nou p ap chanje topic la. Alright, piga nou ale, rete la fin gade tout videyo an paske mwen ap pataje bon bagay avèk nou. Apre sa nou pral nan chart lan e m pral make sipò avèk rezistans avèk nou. Pa ale. Ok. Kijan trader itilize yo? E ou kapab antre nan trade yo avèk sipò. Sipò, ou itilize sipò pou antre nan trade, ou achte bò sipò. Ou vann bò rezistans. Ok? Men kote ke sa son sipò, jan w ap gade a la, paske nou soti anlè, market la rete, li pa desann anba. Se la a nou mete stop loss nou. Si w antre la, anba candle sa, ou mete stop loss ou. Gen trader ki mete 20%, 20% stop loss. Kisa sa vle di? 20% stop loss, se kòmsi pa egzanp, yo di ke, si market la desann 20%, si m pèdi 20% nan kòb m rantre a, m ap sòti. E sa sa vle di? Gen trader ki mete 30%. Kounye a la ou menm, se ou k ap jije pou konnen konbyen kòb ou ka pèdi. Konprann? E pa panse ke tout lè bagay yo ap travay, lè w antre nan trade yo, premye bagay pou panse avèk li se, ok, ou gentan aksepte ke kòb sa a, ou ka pèdi l. Sa se premye bagay pou met nan tèt ou. Panse a pèdi avan, apre sa, m pa di ke ou pral antre nan trade la just pou pèdi non, men fò w panse a pèdi avan. Ok, si w panse a pèdi avan, sikolojikman w ap ok. Paske lè w pèdi kòb la, si w antre nan trade la l pa travay, lè sa a, mantalman w ap pi ok. Paske gen moun ki pa t konn sa trading ye, ki antre avèk tout lajan yo nan trade, e gen moun ki tiye tèt yo akoz yo pèdi twòp lajan, epi kounye a la, lavi a tèt, lavi yo tèt anba, yo pa kapab survive, siviv ankò. E kounye a la, take profit. Kòman, ki bò pou pran pwofi? Nou antre nan sipò, fò w kapab konn kote lòt rezistans lan ye pou kapab sòti nan trade lan. E se la ke pou kapab pran pwofi. Se la, lè lajan, la, ou fin fè lajan, fò w kapab konnen pou sòti. Ok? Fò w kapab konnen pou soti. Piga w fè greediness, pa fè, piga w moun ki greedy. Ok? Tout sa m ap di yo la, se bagay ki rive m nan lavi m tou. Sa se yon gwo bagay anpil trader ap goumen avèk li, se greediness. Depi w twò greedy, kisa greedy mean? Sa vle di ou pa janm kontante. Ok? Ou pa janm kontante, paske lè w wè tankou pa egzanp ou a 300 dola, 400 dola, 500 dola, ou di, oh, m ka fè plis toujou. Sa, sa se yon bagay ke tout trader ap goumen avèk li. Anpil fwa nou regrèt ke nou soti nan trade yo twò bonè. Pafwa sa ap rive, w ap regrèt ou soti nan trade yo twò bonè tou. It's ok. Men, pa bliye ke pito ke se sa, ke se pa sa. Ban m poze w kesyon. Pa pito ke ou fè lajan, ou soti a 300 dola, olye ke ou te antre nan trade la, li travay, ou kite l tounen back, epi ou pèdi 300 dola, ou pèdi 500 dola, kisa ki pi bon? Li toujou bon lè ou rete e green, lè w rete nan pwofi. Menm si se 100 dola, menm si se 50 dola, sa se yon 50 dola anplis ke ou fè. Ok? Trade breakout. Lè pri a kraze rezistans, li ka tounen nouvo support. Ok. Sa se yon lòt bagay ankò, mwen menm, e m pa tèlman trade e nan sans sa. Jan m ap pale a, jan m ap esplike w la, se moun sa m ye, se trader sa m ye. Ok? Mwen ap edike w sou sa m wè k travay, sou sa ki bon pou mwen, sa k mache pou mwen. Nou sot di yon mo la, breakout. Breakout, breakout la gen trader se break, yo rele yo breakout trader. Ok? E la, lè tankou pa egzanp, sa te rezistans, gen trader k ap tann li break, pou yo kapab antre nan trade yo. Mwen menm, mwen pa trade konsa, mwen tann li break, mwen tann li tounen sou support, sou rezistans, paske rezistans sa pral vin yon support. Mwen trade sou support level. Anpil fwa li ka break, ou pa konnen sa ke l pral fè ankò. Ou ka fin antre, li tounen back sou ou. Sa vle di fò w tann konfimasyon. Ok? So, trade breakout, lè pri a kraze rezistans, lè l breakout, breakout la vin yon support level. Ok? Li ka tounen nouvo sipò. Lè pri a kraze sipò, li ka tounen nouvo rezistans. Se sa, sa vle di tou. Men talè a, m sot ouvè yon ti parantèz pou ou. E kote m esplike w ke anpil trader, se yo rele yo breakout trader. Gen trader ki trade breakout. Mwen menm, mwen pa ansenye sa. Mwen ansenye pou tann lè li tounen back sou sipò. Paske lè l tounen back sou sipò, wè jan l fè la, li tounen sou sipò, epi l kontinye moute. Li tounen sou sipò, li kontinye moute, li pa janm tounen ankò. Ok? Tankou pa egzanp sa la. Sa, gen trader k ap trade breakout sa. Y ap antre kan kou l break support, y ap antre ladan l. Epi, lè yo rive, yo gade, yo wè li tounen sou yo ankò. Ok? E now, sa nou pral pale se twazyèm nan. Nou sot antre, nou sot di, men kòman pou itilize yo. W ap antre nan rebound yo. Ok, ou antre la. Apre sa, e nimewo 2 a, li esplike kòman e gen breakout ki fèt. Breakout yo, rezistans ka vin support. Anpil fwa support ka vin rezistans. Twazyèm nan, kounye a la nou pral pale de kote pou mete stop loss ou, kote pou pran pwofi. Nou gentan esplike yo la deja. Nou esplike yo la deja. Stop loss, w ap mete l dèyè support. Anba support. Stop loss. Ok? Avèk rezistans, ou mete li, si tankou pa egzanp, w ap trade la, si w te trade la, pou l moute, epi la se rezistans, si w ta vle tankou pa egzanp pou trade li, pou l desann, w ap mete stop loss ou anlè la. Ok? M swete m pa confuse nou. paske la make take profit, se si ke w antre la, w ap pran profit la. Men si ke tankou pa egzanp, ou antre la, ou antre la, se la w ap met stop loss ou, epi w ap desann, se la w ap take profit. M swete nou konprann. Ok? Alright. Kounya la, men erè pou evite, e si w t ap prete atansyon, mwen gentan di tout erè yo, m gentan esplike tout deja. Men m pa gen pwoblèm repete yo ankò. Pa panse ke yo toujou mache. Sa se erè pou evite. Pa panse ke yo toujou mache. Ok? Pa mete yo twò pre youn ak lòt. Kisa sa vle di? Ban m esplike w yon bagay. Men sa sa vle di. Pa mete yo youn pre ak lòt. Tankou pa egzanp, si w wè sa la, ou wè yon stocks, pa egzanp, l ap mache anndan sa la. Se kòmsi yo twò pre. Ou konprann? Stocks la ap mache, li moute, li desann, li moute, li desann. Nan ka sa, pa antre nan trade konsa paske li twò tight. Ou bezwen tankou pa egzanp, wè ke rezistans lan prèske konsa. Epi sipò tou konsa. Ou konprann? Sa vle di ke gen kote ke pou stocks la moute. Sa vle di tankou pa egzanp target ou, e target ou jis anlè. Sa vle di ou ka fè pwofi nan trade sa. Men si l twò tight, pa antre ladan l paske li ka fè nenpòt lòt bagay, li ka desann sou ou. Se sa sa vle di. Pa inyore trend la. Sa sa vle di pa inyore trend la. E mo trend lan, li vle di tankou pa egzanp, direksyon market la. Pa inyore direksyon market la. Fò konnen, fò toujou konnen pa egzanp ki direksyon, oh, eskize mwen, ban m moutre w, ok, pa inyore trend la. Sa vle di ke piga nou inyore direksyon market la. Fòk ou konnen ki direksyon market la ap fè. Si tankou pa egzanp w ap mete yon trade, fò w konnen direksyon an. Ki direksyon w ap trade? Kisa k nan tèt ou? Ki moun, ki, paske nan market la gen 2 tip de, e, kòman di ba, e endividi, gen vandè, gen achtè. Kiyès ou ye? Fò w poze tèt ou kesyon sa, kiyès ou ye? Si w ap achte a, si w ap achte sou sipò, e ou se yon achtè. Pa sa? Si tankou pa egzanp, e li rive nan rezistans, ou se yon vandè. Èske ou konprann sa m di w la? Fòk ou konprann kiyès ou ye, kiyès ou reprezante nan makèt la nan moman makèt la ye a. Fòk ou pa inyore direksyon makèt la. Fòk ou konnen ki sòt de trend, ki sòt de direksyon li ye. E si m pa t esplike sa deja, gen 3 direksyon makèt la ka fè. Makèt la ka moute, li ka desann, li ka go, li ka ap mache sou kote. Sideways. Nou konprann? 3 direksyon. Li moute, li ka moute, li ka desann, epi li ka rete sou kote li pa fè anyen. Sa rele sideways. Sa rele makèt la, l ap konsolide. Ok? Erè ou ka fè ankò pou evite, pou pa fè, se si tankou pa egzanp ou pa t atann konfimasyon. La, nou wè m mete candlestick antre parantèz, volim, elatriye. Tout bagay sa yo yo enpòtan. Kounya la, detan m ap di sa, gon bagay ki vin nan lespri mwen pou m di w. Antanke yon trader, fòk ou gen tankou pa egzanp yon jounal, m kwè yo rele sa, ki make tankou pa egzanp tout kritè pou kapab ekri, pou kapab genyen, pou kapab antre nan yon trade. M pral ouvri yon lòt ti parantèz ankò, pa ale non, piga nou di m pale twòp. M pral ouvri yon lòt ti parantèz ankò, detan m ap di sa. Se menm jan tankou pa egzanp, si w se yon jenn gason, fòk ou gon seri de, fòk ou gon seri de kritè, ban m mete m, pou m ka pale avèk nou, fòk ou gen yon seri de kritè Kisa ke tankou pa egzanp ou bezwen nan yon fi? Kisa ke ou bezwen nan yon fi? Fi sa a, èske ou vle pou l bèl sèlman? Èske kisa w vle nan fi sa a? Fòk ou gen kritè, fòk ou gen yo sou papye pou konnen lè w wè fi sa a, pou konnen ou te gentan gen yon lis deja, epi chak sa w jwenn, ou tcheke. Ok. Li gen sa, li gen sa. Sa a rele kritè. Ni ou pou jèn fi, fòk ou gen yon seri de kritè ou bezwen genyen si w ap chèche yon gason, pou konnen kisa gason sa sipoze genyen nan li pou kapab marye avèk li, pou kapab renmen avèk li. Ok, sa se te yon lòt ti parantèz nou ouvè. Se menm jan tankou pa egzanp si w ap trade, ou se yon trader, fòk ou gon seri de kritè, fòk ou gon seri de bagay ke trade sa sipoze gen ladan l pou kapab antre ladan l. Nou te fon videyo sou candlestick, nou t ap pale de bullish engulfing candle. Kòman ke lè w sou sipò, fò w tann konfimasyon. Fò w tann ou santi tankou pa egzanp gen volim nan makèt la. Gen lòt bagay toujou. E n ap vin, n ap fè videyo sou yo paske n pa ka di tout bagay nan sèl videyo. Ok? Pa bliye tou abòne avèk chanèl la mezanmi. Abòne paske m ap di bon bagay. Right? M ap di bon bagay, abòne avèk chanèl la. So, fò w tann, menm lè li sou sipò, fòk ou tann kritè ou yo, tout bagay ki nan lis ou yo, fòk ou tann yo kapab e align, fòk a tann tankou pa egzanp yo e yo reponn avèk tout sa w gen sou lis ou yo pou kapab antre nan trade la. Pa just antre nan trade la avèk je fèmen pou pa konnen e pou pa pèdi lajan w. Ok, se sa k fè anpil trader ap pèdi lajan yo paske yo pa tann, yo twò prese. Ok, e jan nou di a, sipò ak rezistans pa di w sa mache a ap fè. Ok, yo ede w konprann sa mache a ka fè. M vle ke nou konprann sa. M ap repete l ankò, sipò ak rezistans pa di w sa mache a ap fè. Yo ede w konprann sa mache a ka fè. Si se pou sa li t ap twò fasil, trading t ap twò fasil. Trading se yon bagay ki sikolojik. Ok? Li vrèman mantal, li sikolojik. Se kòmsi pa egzanp, nou tout ap di, ap lakay nou. Epi nou di, a, e mache a ka fè sa wi, li ka fè sa. Men pa gen trader k ap di w, a, men sa mache a ap fè. Si se pou sa, tout moun t ap milyonè, t ap bilyonè. Ok? Yo pa kite w konnen ki sa mache a ap fè. E sa fè w ap jwenn anpil sipriz ladan l. Ok? E menm jan tankou pa egzanp, si yon match foutbòl, e sa nou rele, nou rele l foutbòl, men se, yo rele l soccer isi, men m ap pale de bon foutbòl la. Foutbòl a pye a, ki jwe a boul a pye a. Se yon jwèt ki vrèman sikolojik. E pa gen afè gwo ekip, pa gen afè ti ekip. Depi ti ekip la byen prepare sikolojikman, e taktik yo, tout bagay respekte, li ka bat nenpòt ekip la. Ok? So se menm jan an nou kapab mete trading. E pa gen afè gwo trader, pa gen afè ti trader. Depi ke ou kwè, depi ke kritè ou yo, yo respekte, e fò travay tankou pa egzanp sou yon trading journal, yon trading journal, yon jounal, jan yo rele a, tankou pa egzanp yon, e kòman yo di mo sa, e gon mo nou itilize nan mo kreyòl nou an, fòk ou kapab yon, ekri yon lis de bagay ke ou vle lè yo parèt devan w pou w di, a, sa se setup pa m nan. Ok? Sa se number one setup mwen an. Ok? Li ba w konfidans. Li pèmèt tankou pa egzanp ou antre avèk konfidans nan trade yo. Ok? An menm tan tou, menm si w gen konfidans, sa pa vle di tankou pa egzanp, pou w just antre avèk tout lajan w. Sa enpòtan tou. Ok. E m kwè se la ke. nou rive. Ok, jan nou te pwomèt la, kounye a la, nou prale nan chart la, nou pral eseye make kèk sipò avèk rezistans. Alright, e now, kounye a la, nou nan chart la. Ok, nou pa nan prezantasyon ankò, nou soti nan prezantasyon an, kounye a nou nan real life, nou nan gè a la. Nou nan, e kòmsi kounye a la, si m ap trade la, fòk mwen pran san m, fò m gade pou m wè kisa k ap fèt, kote market la ye. Ok, nou pral eseye trase sipò avèk rezistans. Ou menm k ap gade e chart sa, kisa ou wè? Kisa zye w ba w? Èske market la ap moute? Se kesyon pou poze tèt ou kounye a la. Èske l ap moute? Èske market la ap desann? Oubyen èske market la li sou kote? Sa a se kesyon pou kapab poze tèt ou. Èske market la ap moute? Èske market la ap desann? Oubyen èske market la li ap mache sou kote? Sa se 3 kesyon. Aprè, kounye a la nou pral eseye idantifye sipò yo. Ok? Lè m ap gade la, m ap gade ke nou pral eseye idantifye sipò a avan. Sa e premye bagay n ap fè. Mwen wè tankou market la t ap desann la, li stop. E sa ke m t ap esplike w talè a, de yon zòn. M pral montre w sa m t ap esplike w la. M wè market la vin la, li stop. Li pa kontinye desann. Epi, m wè market la vin la, wè, li stop. M wè market la vin la, li stop. Sa gentan di m, ah, mwen sou yon, sa se yon sipò li ye. Men, si w ap byen gade, yo pa vrèman egal. Yo pa vrèman egal. E sa m t ap esplike a. Ou wè sa la ankò? Yo pa egal. Ou wè sa? Sa a pi wo ke sa a. Èske n konprann? Sa vle di se sa n t ap esplike de zòn nan. Men, yo vin nan menm zòn. Yo jis pa tankou pa egzanp, egal. Men, y ap viv nan menm zòn. Sa vle di tankou nou nan menm zòn, mwen, m ap viv nan menm zòn avèk zanmi m nan, but kay zanmi m nan pa kole avèk kay mwen. Zanmi m nan pi wo, m pi ba. Èske w konprann? Zanmi m nan nan mitan, m dèyè. Oubyen li dèyè, m devan. Se sa sa vle di. Sipò, se tankou pa egzanp, se yon zòn. Kounye a la, m pral make zòn nan pou nou. Si l te, yo te egal, m t ap just met yon tras la. Èske w konprann? Now, lè w ap byen gade, sa touche tras lan, sa prèske touche, sa yo pa touche. Men, m pral montre w kòman w ka trase yon zòn. Si tankou m trase yon zòn konsa, pa egzanp, wè, talè, talè, wè, si m trase yon zòn konsa, so la, lè m trase zòn nan, wè, sa se yon zòn. M ka mete zòn. Ok. Sa se yon zòn. Èske m ekri l byen? Ok. Zòn. Ok. Nou mete zòn nan la. Poukisa m fè sa? Se paske pou yo tout ka touche ansanm. M touche sa, m touche sa, epi sa yo pi ba, men yo still nan, yo nan menm zòn. E sa wi. E sa m te vle esplike. Ok? E sa m te vle esplike nou. Kounye a la, mwen sou yon support level. Support level a, se pa yon kote espesifik, se yon zòn. Alright? Kounye a la, ann nou eseye idantifye rezistans kounye a la. Se menm teknik lan. Rezistans, se tankou pa egzanp, w ap wè misye moute la, li stop, li moute la, li stop, li moute la, li stop, li moute la, li stop. Se menm bagay la wi. Kounye a la, menm teknik lan, epi nou gen dwa mete dènye liy nou an la. Men si w ap swiv liy nan, li touche sèlman sa, li pa touche sa, li pa touche sa. Ou konprann? Se yon zòn. Kounye a la, si w vle, nou kapab, si w vle kounye a la, nou kapab pran zòn sa, nou kapab make li. Wè? Kounye a la, nou sou yon zòn. E now, sa m vle montre w, m vle montre w yon bagay. Ou wè ke nou te la, sa te yon support level, yon support level, sa te sipò, ok? Support. Alright, support level. Nou la avè m, sa se yon support level. Kounye a la, ou wè, sa te yon rezistans. M pral fini. Sa se yon rezistans, rezistans, rezistans. Epi, sipò, rezistans. Ou wè sa k pase la? Kounye a la, stocks la, li frape la, yon premye fwa, yon dezyèm fwa. Apre twazyèm fwa, li break. Li break rezistans sa a. Li break rezistans sa a. Epi, rezistans sa a vin tounen sipò. Èske n konprann? Wè, li break rezistans sa a, rezistans sa a vin tounen sipò. Epi, li rete anlè li, li moute, li desann, sa a vin, nou vin rezistans tounen sipò. Rezistans tounen sipò. Wè? Sa te rezistans, menm rezistans sa a tounen sipò. Paske li break la, li moute, epi kounye a la, li kenbe nivo rezistans anlè a la. Epi li rete sou li, l ap mate sou li, wè. L ap mate sou li. Sa vin yon rezistans. Se konsa, anpil fwa, rezistans tounen sipò. Nou konprann? Sipò. Wè, li mate yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa. Epi, li ret anlè a la. Sonje ke nou te anba. Nou te anba. Li te mate la, yon premye fwa, yon dezyèm fwa, twazyèm fwa, katriyèm fwa, senkyèm fwa. Ou konprann? Li fè yon pakèt mate. Li mate, kounye a la li moute. Epi li rete nan level sa a ki anlè a la. Nou kapab rele, nou kab chanje koulè li, anlè la, ou konprann? Li vin yon sipò. Paske makèt la rete anlè la sèlman, li pa desann la. Ebyen, se sa m te gen pou nou, e nou p ap ale pi lwen, n ap rete la. Jodi a, nou t ap pale de sipò avèk rezistans, kòman w kapab itilize sipò avèk rezistans pou pwoteje tèt ou nan stock market la. Lè w fin konn konprann sa sipò avèk rezistans ye, ou vin tankou pa egzanp yon moun ki nan limyè. Ou konn kòman pou antre nan trade yo, ou konn kòman, ki bò pou mete stop loss ou, ou konn ki bò pou pran pwofi nan trade yo. Ebyen, mèsi bokou paske ou t ap gade m, ou pran tout tan sa pou gade m. Pa bliye abòne avèk chanèl la. A la pwochèn pou yon lòt videyo ankò. Pase bòn jounen. Mèsi. Babay.